may la. A misye gad dwèt li konsa. Sa k gen la? Ou vin deranje m la baz. Deranje w nan kisa? Ou wè sa m ap fè la men. Bon nouvèl m vin pot ba ou m deranje w menn. Ki nouvèl? Ou pa wè m pa. M ta ale papa. Ou mèt ale baz. Ou mèt ale, m konnen w tripotay baz. Ann kite sa menn. M tèlman sot fè yon travay la papa. Ki travay ou sot fè la? Pase nan jaden Besap la menn. Tout sa m jwenn m manje frè. Hey! Depi boulèt mwen Besap ap manje w baz. Misye frajil anpil baz. Bon vant mwen gentan plen m pa rete. Ah! E kot misye t ap jwenn mwen? Ah, ou sot manje fig mi, kisa ou sot manje? Fig, ah! Misye ap pale de fig menm. Se gon ras bagay la frè m. Bannann mi frè m. Kyèt! E pa fig non, pa fig, fig yo m pa renmen manje yo menm. M p ap kenbe pawòl sa pou ou non. M p ap kenbe l pou ou. Ou wè, ou fè twòp tripotay sou mwen baz. Ou wè vin di m li la? Besap ap konnen l baz. Kiyès k ap di Besap sa? Mwen k ap di l sa. Ou k ap di l. Mwen k ap di l sa baz. Oh, men tenten, ou pran nan cho baz. Kòmandan! Se m pa anba sou bagay men. Se pa ke pase. Kote w vin met sa baz? Ou boule moto. Ah, mesye. Misye sot di move bagay sou w la. Misye sot di move bagay sou w la. Mwen menm m t ap touye misye pa baton. Misye di sot manje yon ras bannann ou. Misye pa ka di w pil bagay sou mwen. Oh, li di sot manje yon ras bannann ou dèyè a frè m. Ah, kòm se misye, e misye k ap manje bagay mwen nan jaden dèyè a. Mande pa la misye monchè. E kounye a misye sot di bagay sa yo. Talè, pale avè m non men. A bay misye bra monchè. Ah, poze. Kòm ou mouri deja. Wè sa frè m, wè sa, lè kraze m, m ap travèse nan mitan nou youn. Mwen di sa. Wa koupe bab misye. Talè papa. Koupe bab misye. Mwen m t ap rete. M ap pran kanmenm. Hey, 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 hey.